A wi, m konnen l ap difisil pou kwè sa w pral gade la a. Men, kite m di w, peyi Dayiti sa a se tè glise tande. Huh! Ou wè gwo bilding sa a w ap gade la a? Aparamman, ou wè l sanble ak yon bagay ki te kraze nan moman tranblemanntè a. Non, detwonpe w. Bilding sa a se pou yon mesye ke lapolis ap chèche kou chen fou nan Tòsèl ki rele Vitelòm. Ou sezi? Non, ou pa bezwen sezi. Ou pral mande m kote misye li jwenn kòb pou l konstwi l? Bon, li preferab pou m kite se misye li menm ki eksplike w kote l jwenn lajan pou l fè kalite travay sa a. E kòman bilding nan fè kraze, se misye tou k pral eksplike w nan ki kondisyon. Men antretan, moun nan zòn nan, pou yo menm, misye s on delivrans. Misye s on sovè. Yo fache. Yo nève paske sa k fèt la, yo menm yo pa dakò l. Mesye Vitelòm pral met koze atè pou ou. Rale ti chèz ou. Si w t ap mache, rann mwen yon sèvis, fè yon poze. Paske w pral dekouvri bagay ki gen nan peyi sa a. On lòt bò, chèf gang oubyen chèf revolisyonè Jenèf an fanmi e alye Babekyou, li menm, li poze yon aksyon. E aksyon sa a, chak moun jije l on jan. Chak moun wè l on fason. M p ap met pawòl nan bouch ou, ni m p ap dirije lespri w okenn kote. Men kite m kite w ou menm pou dekouvri aksyon gwoup Jenèf an fanmi e alye, epi w ap ka pote pwòp konklizyon w. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mèsi paske w kontinye ap sipòte travay nou an, san ou menm, nou pa tap ka fè sa ditou. Men kite m di w. Kite m di w ankò, peyi Dayiti se tè glise. O wi, se tè glise. An nou swiv kòman sa te ye nan Tòsèl. Ou se moun nan katye an? Wi, m se moun nan katye a. M se moun nan katye a. Vòlè yo vini, yo kraze kay bòs la. Bòs la e degaje l ap degaje l pou l wè si l ap pa fè l. Yo kraze l. Ki bòs sa? Sa se mechan. Sa se mechan. Sa se mechan paske yo pa dwe sipoze kraze travay bòs la konsa. Misye te konn itil ou nan zòn nan? Anpil, anpil. Anpil, anpil. E li kenbe zòn nan ki fè lòt moun pa vin vòlè nou nan zòn nan, pa vin piye nou nan zòn nan. Li pa sipoze fè yon bagay konsa. Lapolis, leta ki kraze l konsa. Poukisa? Leta. Mande m poukisa m pa konnen. A men nou tou chome, nou pa jwenn djòb ankò? Non, nou pa jwenn djòb ankò. E nou kenbe nou bò isi a. Vòlè yo vin yo kraze kay la. Yo di misye se yon kidnapè. Èske w rekonèt misye? Non, e pa vre. E pa vre. An, se lapolis ki fè travay sa? Wi, lapolis ki fè travay. Kòm yo kraze kay la, yo mete nou, nou menm travayè nan chomaj. Wi, mete nou menm travayè nan chomaj. Leta, se kisa l t ap ye? Bon, n ap mande pou leta vin rekonstwi travay bòs la ba li. Paske nou menm bò isi a, e li fè nou manje paske li ban nou travay bò isi a. Ki jou yo kraze kay sa la? Bon, yo kraze l tou, pati le konbyen? Bon mwen. Yo kraze l lè yo, apre lè yo fin touye nan madi 17. Li retounen fè l ankò yè yo kraze l. Ah, yo retounen vin la kraze li ankò? Wi, e yè yo kraze l, yè yo fè sa. Ah, ok. Sa e mechan, e mechan. W ap mande jistis pou li? Wi, n ap mande jistis pou bòs la, paske bòs la, li menm bòs la pa fè anyen bò isi a li menm. Se li kenbe bòs la. Kòman bòs la rele? Bòs Vitelòm. Espas la, sa k ye la? Padon? Sa k ye la? Yon otèl. Yon otèl li ta pral fè? Wi, yon otèl. Li te gentan fè l deja. Epi nèg yo vin kraze l la? Nèg yo vini, yo kraze l, sa se mechan yo. Mèsi, hein. Trè byen, mèsi. Salut. Di moun yo k ap tande w la, ki pral gade w la, kote ou jwenn kòb ou fè tout bagay sa. Gon bagay ki trè laj. M gon sosyete yon non kolektif ki trè koni. Biznis mwen trè laj. E si m te gon pwoblèm ak lapolis, lapolis gon sèvis de ransèyman. Yo t ap ransenye, yo t ap ankete. Se paske m pa gen pwoblèm ak lapolis. M gon pwoblèm pèsonèl avèk Rodrigue Pierre. Ki vin ranfòse rezon. Kòman w ta ka konprann kòm pitit sòrèt ou fin fè yon kay, epi pou lapolis nèk parèt li chwazi arete w pou l pran kay la pou l viv? Nou jije l lojik mesye? Nou menm kòm pitit mal pòv malerèz. Kiyès Rodrigue Pierre ye? Li responsab bak. Li genyen Billy Jean Louis ansanm avè li. Li genyen Lovensky Pierre. Gen yo pran kowòdonatè palè nasyonal aktyèlman la ki te nan DG k ap fè machandaj. Mwen m ap di nèg yo trè klè e m konseye yo tou. Sa se mwen ki chwazi voye konsèy la. Yo gen fami. E ann gade trè fò. Gen anpil nèg y ap denonse. Lòske chak nèg gon grenn blan dèyè yo, kisa w wè k janm fèt? Pa gen anyen k janm fèt. Men nèg yo toujou ap chèche kote ke ki enpwisan pou yo pyetine. De tout menm, mwen mande nou menm laprès pou n fè opinyon piblik la konnen fanmi m, pitit mwen, zanmi m sou responsabilite nèg sa yo. Vi yo depan de yo. Fòk lajistis konnen ke m trè menase, mwen trè entimide. Vrèman dènye kesyon pou nou fini, sa e dènye kesyon an, e m tou di sa. Kisa w konte fè? Èske w konte kite peyi a pou y ap pèsekite w oubyen pou w al yon lòt kote fè biznis ou oubyen èske ou deside kanpe goumen? Patwon, m pa nan goumen, m p ap janm nan goumen. Si m te konn goumen, m pa t ap pote plent. Lajistis se sèl li menm konnen chèf. M ap gade prezidan repiblik la mouri, kiyès y al pote dosye a bay? Lajistis. Paske se lajistis ki wa e dè wa. Apre Bondye, m ap toujou pote plent, m ap toujou fè chemen lajistis e m ap toujou konseye nèg yo. Yo gon fanmi. Yo ka gen peyi de rechanj. Mwen m pa gen peyi de rechanj. M p ap kouri, ni m p ap mache. M ap rete an plas. E m p ap dekouraje tou. Paske tèt ki abitye met chapo, l ap toujou mete chapo. E m ap fè nèg yo konnen. Mwen sòti nan nasyonal, mwen pase nan lise, mwen fè fakilte deta. Bon, tout karyè m se karyè malere, malerèz. M vle yo aji ak konsyans. Pa gen yon fè pou pa wè l demen. E nan tan sa a, gade konbyen kòb yon polisye ap touche. Mesye, yon grenn blòk vann 89 goud. Yon sak siman vann 740 goud. Mèt kib sab ap vann 520 dola ayisyen, ki se 2600 goud. Ba fè prèske vann mesye 1500 goud. Nèg yo chwazi ap detwi m pandansetan deviz yo se pwoteje e sèvir. E m swete ke nou menm nou klè etanke medya ki reprezante katriyèm pouvwa. Si m te gen yon pwoblèm ak lapolis, li t ap rele m kòvènableman oubyen l mande lajistis pou l pousuiv mwen. Mèsi. M pa konn si w t ap swiv premyè entèvansyon m. Mwen di nou trè klè, si m gen yon pwoblèm a lapolis, m gen yon domisil koni, dcpj ka envite m. Mwen gen yon antrepriz ki sètifye pa ministè di kòmès, ki patante pa DGI, sè ke finans konnen l. Dcpj si son sispisyon l gen de mwen, li ka envite m. E si l envite m petèt li pa wè prezans mwen, la l gen tout dwa l pou l met avi. Èske w konprann? Bon, m jije ke s on entimidasyon, s on pèsekisyon. Ann ale klè, 6, 7 fevriye, nèg yo fin asasine yon prezidan de repiblik, yo kraze yon bilding mwen. Aprè yo fin kraze l, mwen pote plent lajistis, lajistis envite nèg yo, angiz pou yo parèt lajistis, si w konnen w pa koupab, parèt lajistis. Ou pa chwazi parèt lajistis, ou kontinye ap entimide yon lòt. Èske pouvwa ap rete pou ou tout tan? E m konnen gon sèl chèf, se sèl Dye di gran Jewova. Pa gen lòt chèf ke li. Tout nèg ou wè k ap fè lapli e lebotan sèlman souf la. E m panse ke nèg yo konnen tout kote bandi yo ye. Ann gade trè klè etanke medya. Nou pa wè e komisyon ki fòme k al antann avèk Izo. Nou pa wè se yon komisyon k al kot Ti Lapli. Nou pa wè se yon komisyon k al kot Krisla. An nou klè, an n tande ke yon prezidan repiblik asasine. Kiyès kay nan tout endividi ke yo arete yo tande kraze? Se mwen menm ki pi fasil. Si m te bandi vre ou panse se sa nèg yo t ap fè? Se paske yo konnen m se pitit yon pòv malere. Mwen se pitit sòèt. Po m, paran m, swadizan ke m pa plase pou moun ke m ye jodi a. E m di nèg yo, sa Bondye di, se pa sa lòm di. Ke m pa pè, m pa gen peyi de rechanj, m p ap janm pè. E m ap kontinye aplike lalwa kòm bousòl mwen, m ap fè chemen lajistis kont tout pèsekitè. Nou sot konstate, nou wè bilding ou t ap konstwi pou fè otèl, Kote gen depo, yo kraze l. Sa vle di prèske pa egziste ankò. E nou konnen ou te envesti anpil kòb. Kisa w ap mande? Èske ou vle mande pou yo yon reparasyon total osinon kisa? Bon, definitivman. Se pou l'une des raisons ki fè m pran lajistis kòm chemen m. Kèlkeswa la fason, fòk mwen repare. E pou m repare, fòk nèg sa yo, yo pase anba kòd lalwa. Rezon pou lakèl, m panse Lorvensky, ki s on sèjan nan lame Dayiti, ki se vwazen m tou, li pa ret lwen m, ki egzakteman k ap sikile sou yon patwol blan, ki matrikile 00 265, ki pran Anderson ki toujou ap manevre materyèl la pou kraze brize, m ap di Lorvensky m p ap fè menm jan avè l. E menm jan Romero, nèg yo ap di ke m pa vle wè lapolis. Ronel ki se wotè, Junior ki se wotè, yo pa rete lwen m, yo rete tou prè m. Yo konnen m pa konnen yo, mwen konnen yo. Men m p ap janm fè menm jan avè yo. E m pa gen mwayen tou pou m aplike zam kont yo. E m pa leve nan sa, m p ap chwazi antre nan sa tou. M statye moralman a 1. E m ap toujou kenbe lajistis kòm bousòl, m ap swiv nèg yo jiskobou o nivo de la jistis. Nou gen enfòmasyon ki fè n konnen ke se le fèt ke se koulè w ki trayi w. Gen moun ki di nan zòn nan si w te yon grimo ou te yon milat yo pa t ap pèsekite w konsa. Èske se vre? Bon, non sèlman koulè a trayi, gon kesyon de konesans. Depi w pa chwazi ret a nèg, fè tchoul nèg, yo toujou panse ke se yo k pou pase pou pi bon. Men mwen menm m ap di nèg yo, m abitye ak sa. Rezon, lè m te fèt, M pa t menm konn jwenn pitimi pou m manje. Se te lab ki te konn ap boukannen patat. Vwala le ka kounye a n pa ka kiltive yo. Jodi a m pa ka manje diri mayi kay. M p ap dekouraje ak sa. Men m ap fè ke nèg yo konnen trè klè. Rezon k fè ke m fè silans, se paske m jije yon prezidan de la repiblik trayi. Par le PNH, se pa mwen menm pitit sòrèt ki pa ka trayi. Dans ce contexte, nèg yo mèt fè sa yo fè, yo mèt fè tout sa yo vle, lajistis ap pousib yo. Men dosye a nou konnen li lajistis, èske kisa kabinè davoka w di? Kabinè davoka m nòmalman, nèg yo kraze, li konstate, nou pral asiyen dirèkteman DDO, nou pral asiyen DG lapolis, n ap asiyen dcpj. E non sèlman sa, nou pral pote plent toujou o nivo kabinè pou fè swit avèk sa k te gentan depoze kontre nèg yo, pou lajistis pousib nèg yo. Nòmalman ou di ke lajistis se bousòl ou. Donk e si tout fwa ou parèt enpwisan devan e kont moun sa yo yo menm ki kanpe anfas ou a e nòmalman selon ou menm ki pwochèn etap oubyen ki lòt pwosesis ou pral antame pou goumen avèk yo si tout fwa lajistis ou parèt enpwisan devan? Ann gade yon bagay ki trè fò. Pa gen moun ki enpwisan devan di gran Dye Jewova. W ap suiv sa k pase nan Gran Sid? Ou suiv sa k pase nan Grandans? Ann gade moun ki te pwisan pwisan yo kòman yo pase. Yo pa t gen lajan, yo pa t gen zam. Bondye granmoun. E fò nèg yo wè tou. An nou klè. Nèg yo pa, e pa konnen yo pa konnen kisa m ap fè pou m viv. Yo konn tout sa m ap fè kòm fonksyonman. E genyen, bon, pou m klè, Taba, Taba pa elwanye m. M sou jiridiksyon de Taba. Komisè Taba, m pa yon enkoni pou li. Sebi, m pa yon enkoni pou li. Kazo, m pa yon enkoni pou li. Yo konnen m. Sa ka rive m pa antre nan lojik pou m ap bay lapolis chèk jan tout nèg ap bay chèk de kote a sanzavwa chèk leta ap ba yo. Men m konnen m peye taks lapolis ap touche atravè de sèvis ke m ap bay leta. M pa ka bay 2 chèk alafwa. Nèg yo chwazi pèsekite m. E nou tout konnen trè byen. Menm nou menm ki reprezante katriyèm pouvwa, depi n deside denonse lapolis, nou p ap fè, nou pa gen lòt kote n prale. Anba tè. Bal tèt. Se sa nèg yo fè kòm bousòl. E m vle yo konnen trè gran. M pa nan 509, m pa janm nan 509. M pa nan je pèp, m pa nan je nèf. E menm nou menm nou wè sa nou fè la, nou pral pran presyon. Yo pral kòmanse rele nou agoch, rele nou adwat, jan y ap fè vè le pakè. Entimide komisè, bon si yon nèg ap entimide yon komisè gouvèneman, nèg yo menm te gentan mande pou revoke yon komisè gouvèneman. Tèlman nèg yo pwisan. Èske mwen menm m ka parèt pwisan devan yo? M ap toujou enpwisan. Men sèl sa m konnen, Bondye pa bay pèn san sekou. E nèg yo pa konnen janm kote dlo pase pou l antre nan jòm. M ap travay, m ap kontinye travay. E m ap mande popilasyon m nan pou yo rete tèt frèt. Sa ka rive jodi a lapolis ap entimide yo, fè yo pa ka mete ti biznis yo nan lari, rann yo ap mal viv. Ann gade pou n wè. Mackenson Remy kòm yon gran pwofesyonèl. Mackenson Remy kite 50 goud ap fè l fè tenten. E si n ap jije? Jean Mona Metellus se vwazen m mesye. Pierre Louis Opon se vwazen m. Yo rete tou prè nou an la. Si ta gon bagay mesye nou pa t ap tande l nan ramase. Se kisa w repwoche Mackenson Remy? Mackenson Remy etanke yon pwofesyonèl pa kite lajan mennen l. Fè dyòb ke l dwe fè a etanke pwofesyonèl. Paske fò l wè kisa lajan ap fè jodi a la. Nou mèt tande dyab rele dyab mesye se sèl lajan ki dyab. Jodi a sak fè yon nèg ka pèsekite m? Paske m gen 50 goud. Men ban m di w yon bagay trè klè, Alex ki DDO aktyèl la, Alex konnen ke nèg yo vòlè machin mwen. Komisè Norguès Fitzgerald voye yon rekè bay ka Alex pou di l voye machin nan o nivo pakè. Alex konnen polisye k pran machin nan, ki redouko l, ki refè seri motè, ki refè seri dach. Jodi a la pou li menm li aksepte antre nan kontrebann a nèg sa, e menm nèg sa k ap vòlè m nan, se li k ap di m vòlè. E mesye ann trè klè, lapolis di m fè vòl dè veyikil. Lapolis konfiske prè de 9 veyikil mwen. Ale nan dcpj, tout veyikil yo yo anrejistre, yo achte legal. Lajistis mande pou yo remèt yo. Lè w ale w jwenn tout machin sa yo gentan distribiye. Chak polisye pran youn. Redouko, kiyès ki vòlè la? Gen moun ki gen dwa gade w sou tablo la pou di, bon, si nèg sa a ap pale, kote l jwenn kòb sa yo pou l ap pale de yo konfiske 9 veyikil? Soti nou nan Tòsèl, ann fon kout pye tout dwat non. Lakay chèf Babekyou pou n wè sa k gen nan lòj. Di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak konpatriyòt ki pral gade videyo sa, sa pral depan de kilè w ap gade l. N ap salye pèp ayisyen an an jeneral, men spesyalman moun nan Sid, moun nan Nip, avèk moun ki nan Grandans, nou konnen nan moman an k ap travèse yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Jan w wè n ap gade la, sa se èd ke fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, kòmanse resevwa de kèk patikilye ki fè jès avèk nou, ki ba nou èd sa, nan yon fason pou nou kapab ede moun nan Sid, moun nan Nip ak moun nan Grandans. Jan n ap gade a la, sa se 300 kès dlo, nou wè li, sa se yon patikilye ki fè nou kado 300 kès dlo sa, e ke pou nou kapab voye ale bay moun ki viktim avèk tranbleman de tè sa. Paske nou konnen nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou trè konekte avèk pèp ayisyen an, avèk moun nan Sid, moun nan Nip, e moun nan Grandans nan moman k ap soufri. Jan n ap gade a la, e si nou gade pou nou wè, sa se 1000 valiz, 1000 kit skolè. Sa se 1000 valiz e ke gen yon lòt patikilye ki fè nou kado. Jan nou wè nou ka gade a, antou gen 1000 e kit skolè la e ke pou nou voye ale. Sa se prela yo. E n ap pwofite pandan nou rive sou prela yo, n ap pwofite pandan nou rive sou prela yo pou nou di tout moun konsa ke nan moman jan moun yo ye nan Sid, nan Nip, nan Grandans lan, yo nan nesesite pou prela yo. N ap mande chak grenn moun ki kapab fè nou jwenn prela, oubyen si w kapab voye èd la ale dirèkteman. Ou pa oblije voye èd la bay fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Si w ka voye dlo, ou ka voye kit skolè, ou ka voye prela yo, fè yo rive jwenn moun yo, paske moun yo vrèman an difikilte, moun yo vrèman nan nesesite pou bagay sa yo. Jan wè m ap di a nou gen nou gen nou gen yon kantite prela la, sa se prela k ladan yo, e ke nou kòmanse sanble, se yon patikilye ki fè nou kado yo, e ke n ap mande chak grenn moun ki kapab ba nou patisipasyon pa w, nan yon fason ou nan yon lòt, pou ka ede nou jwenn prela, pou ka ede nou jwenn dlo pou nou voye bay moun yo, l ap vrèman enpòtan pou nou. N ap kontinye moutre nou, sa se valiz, E sa se tòl, sa e a e tòl, sa ankò se yon lòt patikilye ki fè nou kado tòl sa yo. Tòl sa yo se tòl ke nou ap voye ale e ke pou n gade kòman nou ka ede frè nou, sè nou nan Sid, nan Grandans, nan Nip, ki nan sitiyasyon difisil, ki nan sitiyasyon ekstrèm, kote ke nou ta renmen e ke pou nou ede moun sa yo jwenn yon ane miyò. Jan n ap gade a, nou moutre nou dlo yo deja, nou moutre nou 300 kès dlo, nou moutre nou 1000 kit eskolè, nou moutre nou yon kantite prela ke nou gentan ap sanble, nou moutre nou tòl. Mentnan m ap kontinye moutre nou ke kisa fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e ke nou menm, e ke nou genyen. Alè aktyèl la, n ap moutre nou, sa yo se diri. Sa se diri. Sa se diri. E ke yon lòt patikilye, sa se yon patikilye ki fè nou kado diri sa yo. Ok? Sa se diri ke fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Sa se diri ke nou ap sanble e ke pou nou ka voye bay moun nan Sid, bay moun nan Nip, bay moun nan Grandans. M vle popilasyon an konnen ke jiskaprezan, se seri de moun ki kwè nan travay fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye ap fè a, e ke se moun sa yo, e ke ki fè nou kado èd sa yo. Sa se diri kouri. Ok, sa se diri e ke nou ap gen pou nou voye ale nan Sid, nan Nip, nan Grandans. E ke se poutèt sa, e ke n ap mande lòt moun yo, lòt konpatriyòt yo, lòt frè ak sè yo, lòt moun ki poko patisipe avèk nou, pou nou gade, pou nou wè kijan nou kapab fè e ke semèn lendi an, e ke n ap gade pou nou wè kòman nou kapab fè 2 semèn lendi k ap rive la, pou nou wè si n ta ka voye èd sa yo ale. Mezanmi, jodi a vandredi, e ann fè yon jan, nou gen jodi vandredi an, nou gen demen samdi an, nou gen dimanch, lendi si Dye ve, pou nou ka voye èd sa yo ale bay frè nou nan Nip, bay frè nou nan Sid, bay frè nou nan Grandans, bay pèp ayisyen an k ap soufri, paske nou konnen nou menm Ayisyen nou se yon gran pèp, nou fè yon sèl. E n ap pwofite de videyo sa, n ap pwofite de mesaj sa jodi an pou nou di politisyen tradisyonèl, politisyen kowonpi, n ap pwofite de videyo sa pou n di moun k ap pran èd pèp la pou yo fè kapital politik yo, moman an pa moman pou nou fè kanpay. Respekte diyite moun yo. Moun k ap bay moun yo ti moso manje, k ap met foto yo, k ap met non yo sou asyèt k ap bay moun yo ti moso manje a. Nan moman an, nou pa bezwen bagay sa yo. N ap di moun k ap vòlè èd, moun k ap detounen èd ki vin jwenn moun Grandans, moun k ap detounen èd ki vin jwenn moun nan Sid, moun k ap detounen èd ki vin jwenn moun nan Nip, e ke fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, manyen youn, manyen tout, nou gen zye sou nou. E n ap kontinye swiv nou, paske nou di sa deja, e ke èd pèp sa a sipoze rive jwenn pèp la. E ke moun k ap pran èd pèp la, fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, nou mèt poze nou, n ap rive sou nou. Ou mèt kwè m, n ap rive sou nou. Ankò yon fwa, e moun nan Sid, moun nan Nip, moun nan Grandans, pran yon ti pasyans, fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, manyen youn, manyen tout, gen pou l rive sou nou. Epi n ap mande tout konpatriyòt nou yo ede nou yon fason ou nan yon lòt. Ou pa oblije voye èd la bay fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. Si w ka voye èd la ale dirèkteman, mèsi anpil, paske nou jis bezwen moun yo jwenn èd lan. Men si w ka voye èd la ba nou tou, se trè byen, paske sa ap bon pou nou. Ankò yon fwa, n ap salye pèp ayisyen an e ke nou t ap pale nan non fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, moun nan Sid, moun nan Nip, moun nan Grandans, pran yon ti pasyans, n ap rive sou nou. Mèsi anpil pèp ayisyen an. Kontinye ede nou. Anpil moun konsidere aksyon Babekyou a kòm yon bèl jès. Gen moun tout konsidere l kòm yon derespektan. Pe enpòt kad figi a, men sa k fèt lan, an nou aplodi l paske kanmenm se èd k ap bay. Apre sa, n a fè lòt jijman yo. M renmen w anpil. Non pa m se Kesnel Dorléan. N ap kwaze touswit pou yon lòt ribrik.